pran l pou yo mete l la, yo pa janm ka di kisa l fè, yo pa janm ka di anyen. M pa gen fòs. La w ap pale de kiyès? Ki mari w la? Nan mitan mesye yo. Bourik de Latalay. Donk ou se madan Bourik de Latalay? Depi lè ou te aprann nouvèl la, kòman ou te santi w? Kòman sa te aji sou ou? Lè m aprann nouvèl la, m te Sendomeng. Anfèt, e lòt bò l te ye ansanm avè m. Li te di l ap desann pou antèman papa l paske papa l apèn mouri. Li tout di l ap rete pou l te ka konstwi karyè l, pou l te ka fè sa l gen pou l fè. Men m pa kwè si mari m nan yon bagay ki dwòl li ta deside sot Sendomeng pou l rete Ayiti pou l konstwi karyè l. M pa kwè ke mwen menm tou m ta desann pou m vini, pou m vin sipòte l nan sa. Mari m pa bandi. M pa konn Latalay se bandi. M pa konn Latalay konn manyen zam. Sa yo di an se pa vre. Antouka m konnen se lè l rele m li di m se videyo mizik li ta pral fè. Se sa m konnen. M pa konn Latalay ta pral nan yon bagay depase.